Fedna pa mete l an pratik, se li k ap wè l. Nan ki sans? Bagay la se, tout moun ki nan staff Fedna tout granmoun. Li pa yon pwodiksyon, li se yon staff. Kidonk, tout moun vle gen pwojè, men tout vle gen pwojè a fò tout mache ansanm. Fòk Fedna jwe nan tout. C'est ça le problème. Fò Fedna jwe nan tout. E Fedna pap ka jwe nan tout. E m ap repete sa ankò, se yon pwoblèm tèritwa. E Fedna dwe tout. Ok, ann pran yon egzanp. Èske epòk Secret du mariage te konn gen ti pwoblèm men pa rapò avèk, m pa vle di sa pou deranje, m kite sa. Sa vle di se sa ki pwoblèm nan la. E whatever, wè sa m pral di, si Fedna pa mete l an pratik, se li k ap wè l. Se jis mete plis estrikti nan pwodiksyon nan. Mwen gen yon pwodiksyon, mwen peye tout moun, w ap jwe pou mwen. Si genyen moun ki pou fè pwojè, m ap fè reyinyon pou tout moun fè pwojè, pou lè pou moun fè pwojè. Imedyatman, Ti Maphi ap fè pwojè, Ti Claude ap fè pwojè, e tout moun pa gen menm kout plim, tout moun pa ka ekri menm jan. Kidonk, genyen ki gen dwa pi sòti nan zye moun yo ke yon lòt. Èske n ap tande sa m ap di nou la? M ap eksplike nou bagay la pou nou konprann li. Se Fedna ki mal jere pwodiksyon an, e si l betize, m pa di y ap tiye Fedna non, paske anpil moun gen dwa pè pou yo tiye Fedna, paske si yo tiye l, n ap touye yo tou. Men pwoblèm nan, youn ka touye lòt sou kont Fedna. Youn ka touye lòt sou kont Fedna. Youn ka touye, sa Fedna genyen li sipoze plis aji an matirite. Aji an matirite kijan m gon pwojè, m pran pwodiksyon m pa gen zanmi. Fòk ou fè diferans antre moun k ap travay avè w, ant zanmi. Imedyatman ou foure zanmi nan bagay la, e imedyatman ou alèz avèk moun yo, menm si w pa zanmi yo, y ap konnen se zanmi w yo ye. Kounye a vwala ou menm petèt nan lòm ou, ou plis close avèk yon gwoup pase yon gwoup. E sitou se de gwoup ki ansanm, les anciens et les nouveaux. Èske n ap tande sa m ap di nou la? Alò si Fedna vle pran konsèy mwen, se pou li ap mache byen. E tou, Fredly antanke manadjè, li sipoze jere sa. Pou staff Fedna jwe byen, fòk Fedna pa jwe pou okenn moun nan staff la. Fòk Fedna pa jwe pou okenn moun nan staff la. Sa vle di menm si w wè y ap di w konsa, menm si w wè sa ap poste 11 k, 6 k, 5 k, se pa vre. Se yon jalouzi ki la. Mwen menm m ap bay li jan m ye a, pa gen moun ki ka bat mwen. E mwen menm, si yon moun wè se manti m ap fè la, tout sa m ap di nou la, se lojik wi. Se yon refleksyon m sot chita m fè la pou kont mwen, e se sa l ye menm. Sa vle di kidonk, fòk ou fè diferans antre moun k ap travay avè w avèk zanmitay. Kounye a, pou Fedna jwenn yon, pou Fedna chanje estrateji a, pou l wè si l ap mache, se fon lòt pwojè. Lòt pwojè sa w pral fè a, m jis peye w ou vin nan tounaj, ou fin jwe tout pwojè m pou mwen, m ale. San m pa sòti a entèl, m pa sòti a entèl. Mwen menm Lovely ki di sa. Si sa rete konsa, youn ap pete fyèl lòt. Youn ap pete fyèl lòt. Rose Kelchi, ou pa konprann sa m ap di. Sa m ap di w la, fò w te konn fè analiz wi, pou te konprann sa m ap di w la. Mwen di w se yon zen teritoryal. Se, m pa vle, kòm m pa vle di sa pou nou pa panse ke m ap, ou wè pa egzanp, sitou lè moun nan se yon selibatè. Gon kòmsi gon, lè moun nan selibatè a, gon limit ki franchi pafwa, si. Pa egzanp, e swa ke moun sa li te gen manman l bò kote l, ou di mwen se, ta di, ah, fò w pridan, Fedna se yon fanm ki nayiv, se yon moun ki gen bon kè, donk l ap bay tout moun love, men l p ap janm konnen si se yon jalouzi ki gen la. Sa vle di pou staff, pou Fedna ta gen yon pwodiksyon k ap mache, fòk li pa ta nan zanmitay. Zanmitay ou te gen ou konnen ki nan sinema, ou konnen ou genyen yo, ou just kenbe moun sa yo antanke fanmi, tankou Jina, sa son fanmi li ye. Men la son jalouzi entre les anciens et les nouveaux, et les nouveaux. Se mwen kap pale la kon di FBI. Voilà le problème. E si Fedna pa aranje sa, youn ap tiye lòt sou kont aktris la. Se yon jalouzi li ye e se pa yon bagay k ap sòti kounya. Se Fedna ki pou fè yon reyinyon pou l kòmsi pou l l ap oblije dema. Pwoblèm ayisyen genyen an, yo pa renmen lè yon moun twò alèz ansanm avèk yo. Sa vle di li menm, li pa yon moun ki, kòman m te ka di sa, ki an anfas pou grenn views, li pa gen pwoblèm, n ap fè TikTok, n ap sòti ansanm. Kòmsi li vle avanse, men ayisyen pa negosye avèk bagay sa. Gen jalouzi, jalouzi se pi gwo pwazon ki te kapab egziste, whatever nan fanmi ou dimwens nan relasyon. Fanatik yo mete sa nan tèt nou, nou pap rantre nan zen sa. Mwen menm mwen sot fè analiz pa m, mwen wè pwoblèm nan. Pwoblèm nan se yon pwoblèm nan staff la. Pwoblèm nan se yon, se. Pwoblèm nan se yon pwoblèm nan staff la li ye epi ki gentan rantre la. E si Fedna pa bat pou l on jan, e swa w retire moun ki divize yo, ou dimwens ou mache avèk sa w wè omwen ki kapab konprann. E m panse ke yon atis pa ta gen pwoblèm si moun sa plis, alò li pa plis renmen non, petèt plis alèz kèlkonk, men fòk nou jere sa, se pwoblèm sa. Mwen menm antanke fanatik ki fè, ki sot chita, ki fè analiz pa m, mwen wè kot pwoblèm nan sòti e m te konnen pwoblèm nan te gen pou l te rive la. Li jis potko rive, men pwoblèm nan rive la. Se Fedna ki pa dwe jwe nan tout pwojè. Imedyatman Fed jwe nan tout pwojè yo, pa egzanp si staff la gen 50 moun, 30 moun, Fed jwe nan 15 pwojè, si 10 mache, lòt yo ki pat gen tan chans fè pwojè ansanm avèk Fedna, li vin tounen yon echèk total pou atis la. Sa vle di pou sa ta kapab chanje fòk Fed fè yon lòt bagay. Fòk Fed fè yon lòt refleksyon, fò l retounen nan li menm pou l remanye bagay yo. Lè sa mwen menm Lovely, mwen garanti w e.